mete m chita la, m ap tann yo, nou gon randevou. Jiska prezant yo toujou poko janm wè mwen. Al lave men, al lave men, gen maladi. Sa k tonbe menm, sa k tonbe? Mwen menm chita la lontan menm, m pa wè chita la. Monchè, kote dèyè blokis sa menm, li kontinye anmèdan nou nan peyi sa. Se sa, se sa. Bon, mwen m sot eksplike w pwoblèm pa m, m pa konn sa k pase misye. Ok. Men. Ah, misye gen nenpòt 30 minit an reta la. M ap tann misye toujou, ou konprann. M eseye rele misye, telefòn li sone san repons. Ou konprann, nèg sa yo pa gen kouran kote yo rete a. Se sa. M ap swiv toujou. M ap swiv. Ah, bèy kouran sa bay pwoblèm tou wi. Ah, kote? Tèt chaje. Mwen se yon vye bakòp k ap vin deyò. Gwo koze. Ah. E lave, e lave, e lave, e lave. Mezanmi, ala yon lavi di se lavi andeyò. Men m leve maten an la, m poko wè sa m pral manje. M vle fè yon ti manje, m pa gen bwa. Lè se pa pwoblèm bwa, se pwoblèm manje. Lè se pa pwoblèm manje, se pwoblèm dlo. Vye kay la fin tonbe sou nou la. Lè lapli tonbe, tankou se nan rivyè. Fwa sa, m ap oblije kite andeyò pou m desann lavil. E lè m desann lavil, pa gen sa k ka fè m retounen andeyò ankò, Jezi. Gad jan lavi a bèl pou mwen non. M rete nan bèl kay, gran lakou, bèl chanm mwen, gad bèl telefòn mwen. Bon, kisa m manke ankò Jezi? Hey! Bay sa m manke non. Oh, kiyès sa ki vin deranje m la Jezi? Antre non. Oh oh, e pa se madanm ak sè m vini. Ah wi, pitit. Antre non, medam. Ay pou nou. Alèz kò nou, medam. Bay vit menn, gen, fò w fon jan menn, fò w leve sou kò w. Tan w anreta fòk ou vin ak yon koze. Monchè sa k pase, tande non. E, jounen jodi a akoz de pandemi an m oblije m fè yon efò, m oblije fè ti bagay pou la. Lè m chita la, lè m vini pou m kache, men ou konnen. Mesye m pa wè nou menm non, sa k pase la. Ah, ou konnen menn, nèg ap jere kèk aktivite. E menm sa k pase menm pa wè menm. Ah, ou konnen nèg la konsa, ba nou cho non menm. Gen maladi, kowona, gen nèg san deyò, yo lage bèl bò ti tè a mè. Konsa tou gen nèg se fèmen anndan kay mwen m pa janm sòti. Paske m konnen sòti m konn ki anje sa gen. M oblije rete. E m pa konnen. Sa nou jere menm, ki mèt nou ye jodi a? Bon, men se sèl nou menm ki ka vin wè w, men ou menm ou pa menm konn kot kay nou menm. Oh, ma chérie, pa di sa non kòkòt, m pa gen tan. M gen plizyè aktivite cheri, m pa gen tan sa k fè m pa lwen nou. Ou konn se baz mwen nou menm m pa t ap lage nou. Ey pitit, e nou wè fin fini mennen nan kò moun. Sa fè panse. Ah, ret nan mizè. Pa jwe tèt nou. Sa fè panse. E pa di nou ki nèg k ap voye w anlè konsa. Hey! Sè Doudou w ap fè m ri. E pa w ap fè m ri sè Doudou. Koutye se sèl yon nèg pou moun ta gen nan ti peyi sa pou ta va bèl, pou ta va anfòm. Oh! Ou pa gen, ou ka fè komès, ou ka jere fèt ou. Antouka, ou pap di nou koze w. Paske ou pa te ka rete pou bèl ou anfòm konsa. Koko, e pa zanmi m nou ye medam, nou konnen m pap kache nou anyen, se zanmi m nou ye. Serye ma chérie. Ah, bon, men, kòm ou pa vle di nou koze w, ebyen, nou prale, n ap wè yon lòt fwa ankò. Oh oh, ou gentan prale sè Doudou. Apèn nou fin wè m la nou gentan prale. Nou pa bwè anyen avè m, medam? Mwen m pap bwè. Se sa m konnen menm. Ou konnen m pa mwen konnen. Oh, bon, ebyen m vle tou. Bon, bon, te di w pa t vle malad. Non, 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 Ou konnen, poutèt nou pa wè pitit la, nou ba w defisi. Ki koze de bèy andeyò pa la de te? Ah monchè, rete sa nan lis la menm. Sa vle di ou pa kwè maladi sa egziste? Ah, maladi. Pa maladi a menm. Lè fini m sispèk misye depi yo pale misye de andeyò gen pwoblèm. Sa moun nan deyò fò menm? Monchè m pap baw manti menn. Bèy a nan kesyon de moun andeyò, sa pa mache nan lide m menm. Sa pa mache nan san m menm menm menm. Ah monchè, konbyen fwa m di w fò w aprann jere emosyon w menn, tout moun pa menm. Koute non bagay, nou pa fin fò non menn. Non tande, gon bagay pou mwen m toujou di w sa chak fwa n ap pale. Gon difrans ant moun andeyò e moun alakanpay. Moun ki andeyò peyi a se moun k ap viv Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Etazini Damerik, Lafrans, Almay, se moun sa yo ki andeyò peyi a. On moun ki nan yon seksyon kominal, nan yon abitasyon andeyò, sa pa vle di andeyò. Moun nan ka soti alakanpay nan yon zòn rekile ke vil. Kit alakanpay, m pa bezwen youn nan fanm sa yo menm. Tande, lè w ap imilye moun ki soti alakanpay konsa, kiyès ki ba w manje, kiyès ki ba w. Gen fwi sa andeyò pou yo soti frè. Chérie, Mara. Mezanmi medam, pou dat nou pa wè. Selebre sa cheri. Monchè m pap baw manti menn, wè moun andeyò sa yo, si gen pi gwo lougawou se yo menm. Manman m mouri, papa m mouri, se akòz de yo k manje. Non, tout kote gen moun ki lougawou. E pa talè la yo sot tire yon nèg anba la. Men papa se moun andeyò. Nenpòt kote yo ka mouri. Antouka mwen menm m konnen nou menm ayisyen nou toujou depi w mouri se touye yo touye w. Sa se nan nou ye menm. Pa janm gen moun, mwen Maybin m toujou di sa. Ou pa two matize konsa. Ou pa ka komsi avan w pale moun andeyò. Jan w renmen fanm. Ou gen pou damou pou fanm andeyò. Yo, dirèk men, ann kite sa men. Non, m pa ka kite w nan diskriminasyon. Ann kite sa monchè. Se zanmi nou zanmi. Ou konprann m pa ka kite w nan nivo konsa men. Depi yo pale mouche de moun ala kanpay gen pwoblèm. Ou pale de ti fanm ou t ap pale la. Ok, ann kite pawòl sa w t ap di a men. Kounya piga se potko ba nèg yap ban moun bwè la non. Ou di sa yo fè moun ri. Serye. Ah medam nou vin lakay mwen se lè a nou vin renmen. Ou konnen pitit. Fò nou bay ti blag. Men nou pa gen pwoblèm fò nou bay ti blag. Ou pa gen ti fanm la fè fasil la. Ou konnen pitit. Se lè yo depi yo vire. Wi. Sa ki konsa m te ye? M gentan wè. Mala. Mala. Sa m dlo fè m ri. Deja ke m chanje. Non, m pa kapab. Pa ka ri. Mwen pa janm chanje menm. Non, pa ka fè m fè sa. Sa va. Oh, ou gentan pral desann doubout. Mezanmi, m pa wè nou anpil, anpil, anpil. Mwen tou. Anpil. Ale. Yo konnen map vini la menm. Monchè m kòt ak yon ti pitit menm. Yo m pap baw manti. Ti pitit la tèlman bèl, li tèlman byen kanpe menm. Monchè, fanm sa se fanm k ap viv Chili oubyen Kanada menn. Tèlman ti pitit la wòz menn. Ou wè kòman w krezi men. Sa k pou di w moun nan w rankontre ansanm avè l la se pa yon moun andeyò. Moun andeyò? Fanm sa pa ka fanm andeyò menn. Jan ti pitit la poze, ti pitit la pwoche ti pyè, li fè a monchè. Fanm konsa pa ka fanm andeyò mesye. E poutan nèg, ban m di w, nou ap estime moun andeyò ak moun lavil. E poutan bon, moun ki pi edike ak pi fòme a se andeyò li sòti. Si w konn istwa peyi w, w pa ka di m manti. Nan moman n ap pale la. Vwala. Ou konprann, si w konn istwa peyi w. Pi fò chèf deta nou gen nan moman la, se andeyò yo sòti. Tout nèg vil yo, se sèl lide pou pati. Misye ta sanble sou tou fanm andeyò manye ansanm avè yo. Non, men kisa k pase? M pa konn nou chak ki la ki tip de fi ke nou renmen. Ebyen medam n ap wè. N ap wè yon pwochèn bagay. Ok, m te kontan wè nou anpil medam. Ou ka retwouve moun ke w renmen an, se yon moun andeyò, ou ansanm avè l. Maybit, ki tip de fanm ou renmen ou menm? Monchè, fanm k ap ban m plezi, menn. Fanm m bezwen, lè m nan ti plezi, pou m gen ti plaj, m prale lan ti pwogram m la, m pase m pran l. Pitit ou pa janm sezi. Pako janm sezi pase m. Ou pa janm sezi? M pako janm sezi pase m pitit. Kilè Milou te nan nivo sa a? Menm mwen m pa konnen, pitit la rete bèl anfòm. Mwen te konnen nèg sa k ap voye anlè a pitit. Li p ap di moun. Se nou menm non. Bèl bilding, gwo bout moun. Ah monchè, sa m renmen deja. E ou menm, ki tip de fanm ou renmen? Ou ap bat tapaj. Mwen, fanm mwen renmen, se fanm k ap konprann mwen, e se fanm tou ki p ap lage m pou yon may. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon bèl fi nan men w, epoutan se yon frèt ou achte. M pa dakò pou w ap plede kritike moun andeyò. Monchè, m p ap ba w manti, ou wè sa k rele fanm andeyò, m tande fanm a lakanpay la. Fanm sa yo te mèt ap ban m kòb, yo te mèt ap ban m lò, dyaman pou m marye ansanm ak yo, si te pou mwen, lakay mèt a yo ap rete menn. Wi, se fò m di nou sa byen, nou fè m fou pou m mennen nou nan baz medam yo m janm ak kapòt souvan. Mwen menm, m gon fason wè fi m renmen an, se yon fi ki edike, ki fòme, se yon fi ki prè pou l kopere, se youn nan fi ki ka pran laresponsabilite, se youn nan moun sa yo ke m toujou renmen. Men m pa ta vle pou nou panse ke si tout fwa mwen menm ansanm avèk nou zanmi, epi m pral kite nou nan nenpòt sitiyasyon. Gen yon fi andeyò pou rankontre frè m, w ap pèdi moral, w ap pèdi tèt ou. Wi, vwala. Monchè Van, antouka menn, koze sa ou rakonte m la pa konsène m non menn, gon ti bout k ap ekri m la, swa w prèt ak pèsonn, swa w prèt ak. Antouka, antouka pa di fò Ok, ok. Bon, m byen kontan menn misye te la, bon, nou fè yon bon ti tan jodi a. Yon pwochèn fwa. Men m pa kache di w m te nève, ou konnen m abitye avè misye monchè. Antouka, fò m rantre, fò m rantre wi menn. Anfòm, anfòm. Dakò, pote w byen menn. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Anfòm, n ap pale. Bon, nèg yo te vin tcheke m la, nou fè yon bon ti tan, bon. Sa m fè la kounya? Ok, fò m pran, fò m mete deyò a devan m. Malgre lari a pa bon, m pa ka rete. Fò m ale, fò m ale, fò m ale. Oh! Mezanmi gad kèl jan nou pran manje. Mwen fè yon vè de ranmas mwen jwenn pou m met nan vant mwen laba. Oh oh! Bagay yo pa konsa.